Nou pap, èske n ap gen tan pou n ta kapab, men depi w site non Karayib yon kote, tout branch cheve nan tèt mwen tonbe, yo di moun fou a fè yon sòti yè. Boutamèl, Boutamèl, misye fè yon sòti yè. Mwen, misye, pou mwen, misye se yon gran Vensan. Misye kanpe an 10 è 10. Misye kanpe an 10 è 10 avèk yon awogans estrèm. Misye se lawogans pèsonifye. Li di vakabon nan radyo Karayib yo, nan yon mesaj radòtè li t ap fè sou Shell la yè. Misye se yon moun fou, mwen m di nou sa. E si yo kontinye ap kenbe misye a nan pale sou Shell, moun ki anba chè yo, n a wè ki dega l ap fè. Bon, se yon moun al chita devan bout amèl ki tande l jodi ap preche levanjil, ou pi anraje ke misye. Misye gon foli grandè, misye gon foli frekan. Bon, misye se yon malfèt deja, yon endifòm, yon bosal, yon makawon, yon gwo djo, yon gwo jesnè. Donk, yon moun ki ret tande li. Donk, ret tande l, n a di m te di nou sa. Toutan l ret nan lari an, se plis deblozay l ap fè pou mond evanjelik la. Se yon wont pou mond evanjelik lan. E si lajistis poko bezwen misye, donk, ke pwòch li yo met kòd nan kou li, mennen l nan ri Oswald Durand nan Masenklay lan. Moun fou pa ret sou moun. Donk, Amel Lafleur, ou ka tout bagay, men afè pastè lan, ou se yon moun fou, ou se yon moun anraje, ou se yon moun dechennen. Donk, m pa ta ka pase san m pa fè yon pale pou de ou, paske ou pa menm vo pou yo ta chita ap pale de ou aprè tout dega, deblozay ke w fè. Donk, ou pran bag, pran 3 jèn demwazèl, ap met bag nan dwèt yo, di w marye ak yo. Kisa sa vle di? Kote w jwenn yon radòt konsa? Ki kote nan Bib la ou jwenn yon radòt konsa? Kounye a lè w fin marye avè yo sou chè a la, nenpòt lè w rele yo, e madanm ou yo ye? E madanm ou yo ye? Ou pa ka di anyen paske w te marye avè yo. Tout moun, nou chita n ap gade yon simagri konsa, yon moun anraje ap kraze yon levanjil nan eta sa a. Donk, Gran Vensan, m ap tounen pou m vin fè yon ti pale avè w, paske yo di m nan charabya w ye, ou trete jounalis Radyo Karayib de vakabon. Bon, m pa gen tan pou ou, gen twòp bagay pou moun regle la maten an. Donk, m a gen tan pou m tounen avè w. M kite fineray ou pou yon lòt lè. M p ap chante antèman w maten an. Rete toujou. Ou konprann? Rete toujou. Men nan jou k ap vini an, m ap vini m chante antèman w definitivman. Yon moun ki vle al chita devan fèk gade l.